Yon etènèl Leo Messi fenk antre pi fon nan listwa toujou avèk 900 gòl nan karyè li. Lamine Yamal egalize yon rekò Kylian Mbappé nan Lig dè Chanpyon an. Barcelone fè yon masak 7 gòl a 2 sou Newcastle. Liverpool fè yon remontada ekstraòdinè e Real Madrid li menm ap prepare pou fè yon gwo netwayaj nan efektif li a, kote gen 6 jwè ki sible pou kite ekip la ete sa. Bonjou tout moun, se tout sa nou pote pou ou kòm enfòmasyon nan aktyalite foutbòl, rete branche pou tout detay. Gwo bale wouze k ap prepare pou fèt anndan ekip Real Madrid la. Daprè jounal alman an Bild, yon van revolisyon ap soufle sou Santiago Bernabéu a. Malgre Real Madrid elimine Manchester City nan yon match kote Alvaro Arbeloa te fèm sou ban an, men lavni pa garanti pou pèsonn. 6 gwo jwè sou lis depa pou ete sa. David Alaba avèk Antonio Rudiger nan tèt lis la, menm si alman an li menm ta renmen pwolonje. Eduardo Camavinga vin pa entouchab ankò, menm jan avèk Dani Carvajal k ap rive nan bout li. Pou fini, Ferland Mendy avèk Fran Garcia nan vizè direksyon an tou. Youn nan yo ap gen pou kite ekip la kanmenm. Pou trèv entènasyonal FIFA ki pral gen la a, lis seleksyon Ajantin nan sòti san Franco Mastantuono ak kèk lòt sipriz ankò. Lionel Scaloni pibliye lis li avan match amikal ki gen pou fèt pou preparasyon Mondyal 2026 la, yon lis kote nou jwenn Leo Messi, Julian Alvarez avèk gwo kad yo. Men pwen enpòtan an, gen plizyè jwè Lig 1 ki prezan tankou Balerdi, Rulli, Tagliafico ak Valentin Barco. Men gwo absan an se Franco Mastantuono, jèn star Real Madrid la. Pap gen Finalissima ankò akoz de tansyon ki gen ant Iran avèk Etazini, men Albiceleste a kapab jwe kont Gwatemala kòm dènye match pou Leo Messi sou teren lakay li. Lamine Yamal rive nan menm nivo avèk Kylian Mbappé nan Lig dè Chanpyon an. Peyi Katalòy gen yon nouvo wa. Nan match kont Newcastle la, Lamine Yamal egalize yon dosye Kylian Mbappé te kenbe depi bon ti tan. Avèk penaliti li make a, li rive make 10 gòl nan Lig dè Chanpyon an avan li gen 19 lane. Yon pèfòmans ki kontinye ap mete ajenou tout moun ki te doute de talan de jèn gason sa a. Barcelone kraze Newcastle, yon imilyasyon istorik. Se te yon festival. Hansi Flick avèk mesye l yo bay yon leson foutbòl. Malgre Newcastle te egalize 2-2, Barcelone te twò fò pou yo. Raphinha te nan tout bon kou yo avèk 2 gòl e 2 pas desizif. Lewandowski make yon double tou. Sèl lonbraj nan tablo a se blesi Joan Garcia nan molè avèk Eric Garcia nan iskyo janbye. Men Hansi Flick kapab rale yon lòt souf paske aprè trèv entènasyonal la, l ap rejwenn Balde, Koundé avèk De Jong ki pral tounen. Malgre yon sezon ki difisil pou Liverpool, li rive rebati repitasyon l kont Galatasaray. Aprè yon defèt 1-0 nan peyi Tiki, Liverpool chavire bagay yo e ale trè fò nan Anfield la avèk yon viktwa 4-0. Szoboszlai, Ekitike, Gravenberch avèk Mohamed Salah te taye banda yo. Entènòt yo anflame sou nouvèl sa a, Liverpool rejwenn idantite li. Entansite ak spektak te o randevou. Nòt ki te tris aprè match sa a, se Noah Lang, jwè Galatasaray la ki te blese nan dwèt li aprè li te fin frape nan pano piblisitè yo. Li te menm sòti sou sivyè. An nou swete ke jwè a kapab rekipere li e rejwenn dwèt li ki ta sanble ki frape gravman, ke li pat menm ka sipòte e kouri lopital avèk li dirèkteman. Tiraj osò kadefinal. Bon, nou pa menm bezwen pale de tiraj osò kadefinal, nou deja konnen kòman afich yo t ap ye. Afich yo ofisyèlman tonbe sou tablo a. Paris Saint-Germain pral afwonte Liverpool, Real Madrid, Bayern Munich pou yon lòt klasiko ewopeyen, FC Barcelone, Atletico Madrid, epi Sporting pral afwonte Arsenal. Match ale yo ap gen pou dewoule le 7 avril epi retou yo le 14 avril. Lionel Messi rive ak 900 gòl nan karyè li. Lejand lan pa sispann epate moun. A 38 lane, Leo Messi make 900tyèm gòl li nan match ofisyèl kont Nashville. Chif li yo vrèman enpresyonan, 672 gòl pou Barcelone, 32 pou Paris Saint-Germain, 115 avèk seleksyon Ajantin nan, epi 81 avèk Inter Miami. Messi gen kontra avèk Inter Miami jiskan 2028, epi li deja chanpyon MLS la. La Pulga poko bay desizyon definitiv li èske l ap patisipe nan mondyal la, men toutfwa, li nan lis seleksyonè Scaloni an pou al patisipe nan 2 pwochen joune FIFA yo, ki se match sofe jarèt avan mondyal la rive. Eskandal nan CAF la kontinye ap fè chemen li. Peyi Mawòk ki ranplase Senegal kòm chanpyon CAN 2025 lan, se yon desizyon ki fè anpil bri. CAF la retire tit la nan men Senegal pou bay Mawòk li sou tapi vè, 3-0 kòm fòfè. Rezon an, pandan final la nan mwa janvye a, jwè Senegal yo te kite teren an pou pwoteste kont yon penaliti an favè Mawòk. Federasyon Mawokèn de Foutbòl la soti kominike yo, deklare CAF la rekonèt jodi a ke règ la, tout moun konnen e ki aplikab pou tout moun nan, pa t respekte. Gouvènman Senegal la bò kote pa l, mande pou ouvri yon ankèt sou koripsyon epi yo prale nan tribinal abitral du sport ki se TAS pou kapab konteste avèk desizyon sa a. Se la nou mete yon bout avèk aktyalite foutbòl pou jodi a. Pa bliye like, abòne epi pataje, epi toujou rete konekte avèk Footbology pou tout enfòmasyon foutbòl a tan reyèl.